Bonswa zanmi m yo. Men e kesyon pou jodi an, si ou fèk rive Ozetazini, kòman ou ka met de pye w atè nan anviwon 2 mwa? M gen anpil moun mwen ede, m pral mande moun anba live lan pou yo bay yon thumb up, pou yo bay yon ti kè, yon ti. E m ap kontinye fè sa. Se sa k fè mwen fè chèn Kisa nou manke pou n kapab kontinye sou sa. Kòman ou kapab fè de pye w touche tè e n ap vin sou sa paske pou le moman mwen pa wè ase moun ki te ka itilize jan de teknik sa yo, mwen vle gen plis moun ki atantif. Men pou le moman, ann pale yon ti kras de Ayiti. Kisa nou manke ki fè Ayiti ap soufri konsa? Èske se lajan? Bank Mondyal nan 2024 la di Ayiti se peyi ki gen plis richès e plis opòtinite, men ki manke devlopman. Sa vle di kisa nou manke? Èske se sèvo? Èske se moun? Nou plen fanmi, nou plen zanmi. Èske se moun ki manke? Èske se entèlijans? Petèt. Men nou plen nèg save ki di yo konn pale franse ann Ayiti e yo se diplomat. Bon, si nou gen moun ki konn pale franse a diplomat, kisa nou manke? Èske se volonte? Daprè mwen menm, gen nèg k ap kouri nan lari an, boule kawotchou chak jou ann Ayiti. E si se te pwoblèm volonte, nèg yo t ap deja chanje peyi an. Pa manke volonte la, daprè mwen menm. Ok? E si pa manke volonte, gen anpil lòt kesyon pou n poze. Èske moun ki gen volonte yo, yo gen bon konsyans, bon sans? Ok? Tout gen bon repons. Men nou gen dwa pa gen repons ki ka itil devlopman tèt nou e devlopman peyi nou e devlopman kominote nou. Moun ki gen konfyans, m di se pou tout moun. Se pa tout moun ki gen konsyans, men moun ki gen konsyans lan gen dwa pa gen edikasyon syantifik ki pou ede avèk limyè nan sèvo yo. Petèt, nou gen dwa gen konsyans, men pa gen brain, pa gen sèvo. Anplis de sa, mwen kwè manke repons veridik e verifyab. Sitou lè nèg Ayiti kòmanse pale yo di w se diplomat yo ye, tanpri souple, e fè yon ti bak pou n swiv yo anvan pou n wè èske diplomat ap ba nou verite. An nou etabli kontèks tèks lòt bagay nou gen pou n pale. Paske nou gen pou n pale de kontinan ameriken an, kòman Etazini se li menm ki reprezante 8 o 7 lòt kontinan yo. M di 7 wi, m pa di 6 non, m pa di 6, m pa di 6. E si w vle rele m poze m kesyon, poze m kesyon anba live lan, n ap pale de sa. Ou di mwen si w vle fè yon ti rechèch tou, al sou Google, al chèche pou wè si pa gon lòt kontinan ki fè 8. Ok? E avan Jezi te fèt, kòman yo te konte laj? An nou mete tout bagay sa nou pral pale yo an kontèks. Kòman yo te konte laj? Avan Jezi te fèt, se te laj mwens 1, mwens 2, mwens 3, mwens 4, mwens 5 ane. Paske Jezi tou, lè l te fèt lan, anvan yo te chanje pou yo kòmanse konte lane antre lè Grèk e lè Women, e apati de laj de Jezi, Jezi te konn chita anba bouch granmoun l pou l tande e pou l fè yon ti radiyès, pou l mande yo kesyon tou. Ok? E sa vle di te gen istwa avan 2024 ane ki sot pase la yo. N ap eseye mete istwa yo nan kontèks yo pou n ka chavire l, pou n konprann li, pou n konnen ki kote nou soti nan Karayib la, espesyalman nan Ayiti, e ki kote nou vle ale. Yes, Jezi te konn chita anba bouch ti granmoun pou l poze kesyon. Relijyon jidayis. E yon seri de ti istwa sou etwal, sou kòman Bondye te konn pale avèk moun Filisten, Farizyen. E lè sa a, e lè Jezi vin fèt, mesye grego-women yo, grèk avèk women, se yo ki te gen plis pouvwa, yo vire e yo kòmanse konte apati de laj de Jezi. Ok? E nou konn tande pale de ansyen savan yo nan Labib, e ansyen savan yo te di te gen yon sovè ki gen pou l vini, pou l pran nesans. E pandan Jezi vin vini an, yo panse se te sovè a sa, e nèg yo di, ok, sa se premye ane. Ok? Konsa, depi Jezi te fèt jiska prezan, n ap konte 2024 an. E kounye a, an nou pale de 12 000 ane sa yo avan 1491. On ti istwa, tou brèf, sou li. Avan 1491, e te deja genyen ozanviwon 50 000 moun nan Amerika. Se sa k fè m te kòmanse pale de Jezi. Bon, nou vle di ou anviwon 10 500 ane avan Jezi te fèt, te gen yon seri de mesye yo te rele Klovis ki te soti nan rejyon ès kontinan Azi a, ki te rive nan kontinan ameriken an anvan Kristòf Kolon. Lè Jenwa italyen sa a rive te vin fèt an 1451, epi li te vin rive bò isit an 1492, e te deja gen anpil moun. E li t ap chèche ranfòse biznis paran li yo, e li te nan wout pou Ès Azi epi li pèdi, li te ateri nan San Salvadò. Epi apre, wa Fèdinan e Rèn Izabèl te fè kontra avèk li pou yo te ba li La Niña, La Pinta, La Santa Maria, avèk yon ekip nèg pou te vin piye Amerika. Nan pati ki rele Etazini an, te gen anviwon 10 000 moun, 10 000 Endyen, ki te soti nan nèg Clovis yo, ki te gentan etabli yo. Nèg sa yo te konn travay tè, yo te konn kiltive trè byen. E lè Ewopeyen yo kòmanse vini, se menm nèg sa yo ki te pataje manje ansanm avèk yo. E Ewopeyen yo menm ba yo zam, se sa k fè nou vin gen sa nou rele Thanksgiving, jou de remèsiman nan novanm. Kidonk, n ap rete la pou jodi an, m ap retounen sou nou, men fò w ap swiv pou w ka pran bon bèt. Bagay serye. Ann avanse. Ayisyen, an nou youn ede lòt.